Bonjou, bonswa, byenveni nan twazyèm kou Trading Forex sou chanèl la. Byen ke nou te bay kou 1, kou 2 sou chanèl la deja, jodi a nou rive nan twazyèm kou nou sou Trading Forex. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa bliye, w ap wè kou nou 1, kou 2 ki pase yo, ou ka toujou al regade yo sou chanèl la pou ka konprann kou 3 a. Jodi a n ap wè objektif kou 3 a jodi a, nou pral aprann nou sa k rele yon représentation d'une paire de devises ki gen ladan time frame, gen tip de grafik. Twazyèmman, nou pral pale les types de graphiques, tels que les chandeliers japonais, le graphique à barre, le graphique en ligne. E katriyèmman, nou pral pale de grafik an chandèl japonè ki gen représentation d'une bougie, kòman li yon bouji. E an senkyèm pati, nou pral pale de nosyon de sipò e rezistans. Avan m kòmanse, non pa m se André Junior Silveus, m se yon trader. M aprann trade. E jodi a la, sou chanèl sa, mwen pataje konesans ke mwen aprann nan trade avèk kominote ayisyèn nan. Ou menm ki nouvo, abone e aktive klòch notifikasyon. Pa bliye, anvan m kòmanse, bay videyo sa yon like mwen. E lè kou a fini, pa ezite poze kesyon nan espas kòmantè a. Donk, ann desann ekran. Nou, nan représentation d'une paire de devises, la ou di w la représentation d'une paire de devises se fait dans un graphique time frame. Kisa yon grafik ye? Lè ou lekòl, si w fè jewometri plàn, avèk, si w fè jewometri analitik tèlke, yo konn pale w de graf, ok? E gen de done ekonomik ke w ap mete sou yon graf ou mete yo nan jewometri tou, gen de rezilta de yon pwoblèm ou rezoli, ou bezwen mete rezilta sa sou yon graf, ok? Donk, graf sa, nan tout lavi nou, lè nou lekòl, nou toujou ap fè fas a de graf. Anben, nan trading tou, nan trading, tout sa ou pral fè, se de graf la, ou pral analize ki pou ba w ki pozisyon pou pran sou mache a, èske a la vant, a la hausse, e kòman ou plase stop loss avèk take profit sou mache a pou ka fè de pwofi. Donk, tout sa ou pral fè nan tout sesyon de trade, tout eksperyans ou a vi nan trading, se grafik ou pral analize. Ok? E, gen sa ki rele time frame. Time frame se tan. Depi w wè time, an mo anglè, siyifi tan. Se tan ke ou mete grafik ou a pou w analize l. Ok? Nan yon peryòd de tan ke w ap analize grafik ou a. Gen, si m pa pale de time trade, m ka pale de yon jou, yon semèn, yon mwa, yon week, sa se semèn nan ki se week lan, yon mwa, yon jou, pa minit, et cetera. N ap wè sa, oh. Donk, m desann ekran m. N ap wè la représentation d'une paire de devises. N ap wè paire de devises la reprezante pa plizyè graf, ok? La n ap wè de grafik pa chandelier japonè, ok? N ap wè sa, sa e grafik sa an chandelier japonè. N ap wè sa grafik sa an liy, n ap wè sa, se yon lòt tip de grafik ankò. Donk, grafik ke trader yo plis itilize se grafik an chandelier japonè a. Men ni? Ok, se li plis itilize. Sa pa pou otan di ou pa ka itilize grafik an liy pou de analiz pli avanse, et cetera, et cetera. Donk, nan kou ki sot pase deja yo, nou te wè sa yo. Sa se yon rapèl m ap fè pou nou la. Nou te wè corps du plus haut atteint, ki se tèt bouji a, la période ombre supérieure la. Nou wè bouji baissière, ouverture bouji baissière ou kloti, la m gade nan pozisyon sa. Apre sa, n ap wè kò bouji an. E abityèlman, lè n ap obsève yon bouji, abityèlman, yo toujou mete wouj pou bouji baissière lan e vè pou bouji haussière lan. Ok? Nou te wè sa yo nan tout kou ki te pase yo. Sa se yon rapèl ke mwen fè pou nou. Donk, nou pral pale jodi a nan sipò e rezistans. Kisa ki yon sipò, kisa ki yon rezistans? Ok? Yon sipò, se pwen ke mache a rive, pwen ki pi ba ke rive a, kote ke mache a ap fè sa k rele yon, m ta di w, kòmsi mache a ap goumen, ok? Pa egzanp, n ap obsève graf sa la, n ap wè rezistans, sa k anlè a, kote mache a rive, li desann, sipò, rezistans, sipò, rezistans, sipò, rezistans. Pa egzanp, m ta fè jès sa pou nou, sa m ta di konsa, sipò, rezistans, sipò, rezistans, sipò, rezistans. Si n ap obsève grafik sa, n ap wè se yon grafik k ap moute. Sa vle di yon grafik a tandans osyè. Paske pou di grafik la tandans osyè, se si w ap gade sipò sa, sa pi wo ke li, Ok? Sa pa nan menm nivo ke li. Sa ankò pi wo ke li. E si ta pral fòme yon lòt ankò, l t ap pi wo ke li. Pi wo ke sa, n ap wè mache sa a tandans osyè. Ok? Ann desann pi ba, m kwè nou konprann. Sa, se yon definisyon ke n ap bay de sipò a. Yo di un support est un niveau de cours représenté par une ligne horizontale sur les graphiques, sur lesquels les prix ont tendance à buter à la baisse. C'est-à-dire que dans une baisse, si les cours rencontrent un support, ils auront tendance à stopper leur baisse et à rebondir à la hausse. Wè, se menm e sa m te di nou la. Se kòmsi mache a ap rebondi. Chak mache a vini pou l moute, li desann flip. Vini pou l moute, men sa vle di l ap fè kòmsi yon peryòd de zigzag. Men zigzag sa fò obsève tandans la tou pou wè èske pi wo sa, lòt pi wo ki vin aprè l, èske l pi wo toujou, lè sa w ap idantifye tandans mache a. Gen sipò minè, gen sipò majè. Ok? La, n ap obsève la yon graf. Ok? Si n ap gade pou nou, n ap wè pè de deviz ki ap analize a, se Swiss franc e yen japonais. Se fran swis la avèk, se fran swis la, m gade pou nou. Sa se fran swis la avèk yen japonè a ki ap analize la. Ok? E sou TradingView, se yon platfòm ki la pou fè analiz, ok, grafik ke ou vle analize a. Ann gade ankò. La, nou wè ke n ap obsève grafik sa. La nou wè gen yon sipò, gen rezistans osi. Si n ap idantifye sa ki rele sipò majè, la se yon sipò majè. Paske nou wè la, lin, gen, sa vle di chak ti an kote m antoure a la, la, men sipò majè, wè. Ay, kòmsi, se yon bouji osyè, yon bouji besyè ki rankontre, men ki apeprè menm, m ta di, ok, ok, e sou menm lin. Donk la, nou ka wè sa se yon sipò majè. Ok. M pral pale de rezistans kounya. Avan m pale de rezistans, m ta renmen nou wè definisyon rezistans lan. Donk, si m ap pale de rezistans, kilè yon moun ap reziste a yon moun? M ka di w pawòl la, m ka di konsa, èske w fè tèl bagay? M pa fè l. M pa fè l. W ap di m fè l la, m ap reziste avèk pawòl ou di a, e m byen konnen m fè l. Donk la, e menm jan nan Forex, wè la résistance est un niveau de cours sur lequel les prix ont tendance à buter à la hausse. Ok? Jan n te wè a la, sipò a se lè pri a tandans a buter à la baisse, men rezistans lan, se lè pri a tandans a buter à la hausse. C'est-à-dire que dans une hausse, si les cours rencontrent une résistance, ils auront tendance à stopper les hausses et à repartir à la baisse. Menm jan gen sipò minè, sipò majè la, gen rezistans minè, gen rezistans majè. La, n ap wè sa ki yon rezistans. Wè? A e sipò la. Si n ka idantifye sipò la la. Ok? N ap wè la se rezistans. Ok, sa a wos. A la, wè, moute. Wè, sa e, pri a woute a la wos. Men, pral gen yon konsiderasyon kote mache a pral desann. Yap! Li fon zigzag la, sa fè, sa vin jwe wòl sipò. Yap ankò, sa vin jwe wòl rezistans, sipò. Se konsa. M kwè ke nou konprann. Pase m p ap rete anpil pou videyo a pa twò long, men videyo a gentan 8 minit. La n ap gade, sa se yon rezistans majè. N ap gade la. La menm jan te gen yon sipò majè talè, sa se yon rezistans majè. Ok? Nou ka idantifye l sou graf la la. Donk, jodi a la, nou, si ou menm, ou ta renmen pratike tout sa m sot di yo la, si ou ta renmen pratike yo, ou prale sou yon sit ki rele TradingView. Ok, m ap met link la nan deskripsyon videyo a, kote ke ou ka al pratike sa m di yo la. Ale sou TradingView, kreye yon kont, moute sou li, analize pè ewo dola pa egzanp, li grafik ewo dola a, idantifye rezistans avèk sipò yo nan graf la. M p ap rive lwen avè nou, sèl sa m voye n al fè, idantifye sipò a rezistans lan sou graf ke n ap wè TradingView a parèt konsa. Lè nou vin, n ap wè pè de deviz nou ap analize a parèt la, n ap idantifye sipò a rezistans. Fè pratik nou, idantifye tout rezistans avèk sipò. E kwa, lè nou vin nan kou pi devan yo, n ap vin pèfèk. Jodi a la, nou fini pou kou 3. Pa bliye abone, ba nou yon like, paske videyo a gentan 9 minit. E pa bliye pataje kou a pou lòt moun ki ta ka pa gen kòb pou aprann trading forex, paske aprann trading se yon kou ki peye trè chè. E pou m ta aprann tou, m te peye trè chè. Nou vrèman chanse dèske m ap bay li sou kanal mwen an. E pa tout kote nan peyi a k ap ba yon kou Forex ki pou detaye l konsa pou nou. Donk, e pa djòlè m ap fè, se reyalite. Ok? E pa bliye abone. Se sa nou ka ban m. Ban m love la, ban m love la, ban m flè a, fè m fè sant flè a pandan l ap fleri a. Abone, aktive klòch notifikasyon an pou pa rate youn nan videyo. E pataje l bay fanmi w ki ta pran aprann trading tou. Mèsi, mèsi ankò. A byento.